Mais qu'on va me payer ça très cher. Il faut me rendre deux téléphones pour un. Ah! Sa mè gay. Wè laptop? Wè le téléphone? Eh! Eh, mama! Eh! On dirait un voleur a passé là. Eh! Eh! Sa mè gay. Nani, nani. Eh! Mon laptop, mon téléphone. Eh, quel déficit! Tout ça, c'est la faute de Déco. Hein? Yesu, Yesu na ngai. Eh, quelle perte! Tout ça, c'est la faute de Déco. Mwen di w ap pale a la, e loksidan wi k pote l ba ou. Bonswa mesye Jérôme. Maryaj se pwojè Bondye, se zafè Bondye. Verite, depi kilè w te dwat konsa? Leve men an kounye a. Tu me frappes, Dada. Je t'aime, Dada. Et je t'aimerai pour toujours, Dada. Se lè sa je t'aime an. M ka manje je t'aime? Avan yon moun ou chache fanm, ou chache lajan met nan pòch ou avan. Koulele? Sa ou koulele vle di? Men gwo Jewòm, poukisa visit sa a menm? Ah Esther! Sa Dyola fè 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 pou ou? Ah! Si w pa ka kole, pa kole! Vin klere kay la avè m da. On bèl timoun t ap pote pou rive kay la ap briye. Tap leve zago sou li a a veray. Ou gen vizyon èg, ou konn tout nèg nan zòn ki gen lajan. Si n te gen tèt ansanm lavi m pa t ap konsa non. Une odeur agréable. Moi, j'ai une odeur agréable. E Adasa kote w pral la? Poukisa ou pa renmen pitit mèt Makeli a pito? Sa e mistè Gwo Jewòm. Oh. Ya mistè ki non non mistè. Kòman sa ye? Kòman sa ye? Ebyen nou la, nou la. Alò m ap retire m anlè talè wi. Ok ok. E e e sa gason. Ok. Apre sa, kòman sa ye? Ebyen nou anfòm. Ou pa tande sa k ap pase ka laplas la? Men sa k pase? Ou pa konn ti nèg bi a? David? Wi. Oh oh, misye pa bon menm, menm pale misye pa pale. Misye konn nan domino a la. Misye pa pale non. Men sa k pase? Misye malad. Malad ou di la wi. Oh oh. Se pa David ki konn nan domino a la. Oh yes. Men sa k pase menm? Ah ah, gen bagay ou pa konnen monchè. Misye ap pran pòz entèlektyèl e poutan li gen dwèt long. Konn manyen afè moun. Jan w wè yo ye la frè m. Lage byen yo nan men yo konsa tande. Manyen afè moun. Oh oh. Nan manyen afè moun. Genlè misye jwenn avèk zo grann li. He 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 he. Men kiyès pou moun fè konfyans ankò nan peyi sa? Ebyen. Mwen misye toujou gen ti liv li nan men li, l ap etidye, okontrè, men m pa kwè l te ka gen dwèt long. Oh oh. Konnen w pa konnen jèn gason yo kounye a frè m. E sa ap mache fè. Ban m di w yon bagay. Gwo Jewòm, anpil fwa, gen moun espesyalman Ayiti, ou wè ka liv, se yo k ap mache fè zewo tounen nèf. Men ou fè m sezi, paske misye toujou ap ban nou plezi nan domino a la. Ah, ou byen di wi. Bon, m te menm fè ide, m bezwen yon sekretè, m te menm fè ide pou m te pran misye. Ou byen di nan domino a. Men m t ap pete. Men, erezman ou pa t kite lò te lakay ou. Ah wi, misye t ap pete. Kote lajan w te ye, pano solèy. Monchè, mèsi anpil gason m. Li t ap vòlè tout. Papa l, se e kot papa l li pran l? Yo di yon bagay wi, jan w wè Mimi mache, se pa konsa l kenbe rat. Ou wè papa l, se mare chat, lage chat mare papa l. Men pouki, m konprann yo malere epi pou yo vòlè ankò. Enben. Yo toujou di malere pa gen de defo. E pa moun sa yo. E wi, m gen yon bagay pou m di w. M konnen Èbi ap vin kote w kanmenm pou l vin mande w prete lajan. Ou pa gen Unibank, ou pa gen Sogebank. Bon, tout bank yo ou pa gen yo. Lakay ou a, se yon kote ou rezève avèk ti mwayen w pou viv. Wi, e kofrefò. Si misye vin kote w pou mande w prete kòb, pa prete l non paske w pa gen brikabrak. Menm si l ta vin mete bagay lakay ou a pou plane, pa plane l pou lajan. Men tande, ou apèn fè yon mistep la, hein. Ou di se ti mwayen m gen pou m viv. Sa w di m fè a, Gwo Jewòm? Mistep. E ou di ke se ti mwayen m gen pou m viv. Se Jewòm ki non m. M tèlman gen mwayen yo mete gwo Jewòm pou distenge m avèk sa k rete anwo a. Donk, m gen, m ka viv. M gen mwayen, menm bank yo, m te ka envante yo mwen menm. Alò, m te vle deratibwaze sa w te di a e pou m te ka fè w konprann. Pa janm fè mistep sa ankò gason m. Ah wi, men pou m di w byen, misye te gentan tcheke m la. Li te gentan vin mande m prete. Men m refize l. Pa prete misye kòb. Yo, Joey men. Sonje nou t ap pale. Ou te di m kòmsi ou gen pou fè Ketia fè jalouzi a. M sanse. Yeah, se yon plan. Se yon estrateji m pral met sou pye la. M pral bat m fè manzè fè jalouzi kont li jiskaske m dekouvri l renmen m. M fè l, e pa dekouvri non, fè l di l renmen m menm. Ya, men lè w te di m sa, kòmsi m te sanse dakò avè w wi. Men m vin fè yon lòt refleksyon. Kòmsi m t ap di avan ke w kòmanse fè l fè jalouzi, ou konnen David, misye malad la, èske w pa panse l t ap pi bon olye de fè l fè jalouzi nan moman an, kòmsi ou ta plis apwoche l pou w ap konseye l, konprann, moute moral li? David malad, David malad la, èske bagay sa poko fini? Monchè David poko, ou wè David pa janm vini nan baz, nou pa janm ka wè nèg la se lakay li n ale, ou wè l pa menm ka pale a menn. David toujou pa ka pale a? Li pa ka pale. Se jan m di w la, li t ap pi bon kòmsi pou ta bay Kettia. Men ki moun k ap fè David bagay sa menm? M pa konnen menn. Ou konprann? M pa konn si w pran konsèy la menn. Pou ta pwoch li. Nan moman an, m konn manzè renmen David anpil. M pa fè sa. M ap veye lè David fin bon. Men m pa konn gravite bagay la tou non. Si bagay la pa twò grav. Si bagay la pa twò grav, m ap atake, m pral wè David. Chè, bagay la li egzajere menn. E m pa kwè e pa kòb lekòl manzè a menn. Kòmsi yo pran pou yo kòmanse fè yon ansanm de demach pou David. M pèdi kòb la. Ki kòb ou pèdi a? Monchè, yon kòb m te prete David pou l te regle bagay. Bagay Kettia. Men se Kettia m t ap prete kòb la, Kettia pa pran kòb nan men m. Men se yon ti fi ki toujou sou fè stil li ye. E, m pèdi kòb la. Monchè, e, ou pa ka kouri di ou pèdi l non. Bon, pou nan sitiyasyon moun yo ye a la, konsidere l se kòmsi yon èd ou te ba li. Èd? Kettia pa vle reponn mwen èd. Gen bagay gratis ankò. Gen yon pwovèb ameriken ki di pa gen manje gratis non frè. Tande. Sa e konsepsyon ameriken an menm. Gen èd frè. Mwen al kot David la. Epi tou Gwo Jewòm, se mistake yo di wi. Ah m pa manman l, m pa papa l. Epi tèlman pale w mal nan zòn sa a. Si w te konnen Gwo Jewòm, menm nan lakou lakay ou pa t ap kite ènmi antre non. Epi tou, ou genlè bliye ti fanm yo te rele Caroline nan. Ki te gen bouda kamyonèt. Memwa rafrechi wi gason m. Okay, ou konnen kamyonèt sa yo dèyè yo wo. Ou sonje? Monchè m pap janm bliye yon fanm tankou Carolina. Big te fò bèl. Sa k fè m apresye Carolina, lè l ap mache, fòm bouda l tankou fòm bouda kamyonèt bò zòn Okap. Bò zòn Okay. Ou konprann? Donk m apresye li anpil gason m. Men, pa enkyete w, li te gentan vini deja, m pa t resevwa l. Men kounye a la, m p ap resevwa l ditou, paske w di m kiyès yo ye. Trèt, nèg sa e trèt li ye. Pa gen pwoblèm. Li trèt. Lè yon nèg fè w pa jwenn yon fanm, nèg sa te ka touye w tou gason m. E sa, e sa. Pa gen pwoblèm. M kontan avè w wi, paske jan w ap fonksyone lan zòn nan, m apresye sa. A wi. Men gen de moun nan zòn nan pa prete l lajan w menm. Gwo Jewòm, mwen misye gen yon ti chanm twalèt. Menm si l ta vin mete papye a lan plat, pa pran l non. Lè w di chanm twalèt? Wi. Lè w di chanm twalèt, m manke konprann. Ti chanm kay li gen lòt bò a, ou bay bagay pou l dòmi. Monchè, gen yon prensip nan entreprenè ou pa konnen. E sa rele prensip Terelinal. Lè w nan nivo m, menm si se yon santim tè on moun di l ap pase w, ou dwe genyen l. Kit se plàn, kit se achte. Nenpòt sa l ye a. Gwo Jewòm, tout perimèt ou wè Èbi, se zòn ki modi yo ye wi. Bon, e bon, pa gen pwoblèm, men, sa k pase? Ou menm a misye, èske nou konn gen ti pwoblèm tou? M pa gen pwoblèm avè l. Ah, e sa m konnen, gason. Imajine w, yon nèg k ap mache vòlè afè moun, kot tout zòn kote l ye, e pa yon zòn ki modi. Pa gen pwoblèm, gason m, pa gen pwoblèm. N ap jere sa. N ap jere sa. Dayè, Èbi se nèg pou m swiv. Wi. Lè w wè l vin lakay ou a, ou wè l vin nan baryè a, pa fèmen baryè a sou li, tande. Kite l antre. Pa gen pwoblèm. Non, m ap jere sa, gason mwen. Antouka, mèsi. E si m te gen yon milyon ki te ka pèdi, ou epanye m la kounye a la. M nan zòn nan avan w. A di m konn nèg yo trè byen, m konn parèy, m konn jenerasyon yo. Pa gen pwoblèm, gason m, pa gen pwoblèm. Èbi se yon nèg, gran papa l, yo te mare l nan bèf. Ou mèt mande enfòmasyon de li. Pa gen pwoblèm. Men apre sa, kòman lekòl la ye menm? Bon, alò, bon, ane sa a nou gen plis timoun, ou konnen. Ok, ok. Pa rapò avèk zòn kote nou ye a. Nou gen plis timoun, gen moun k ap sot nan lòt zòn ki vini. Wi, lekòl la ap byen mache. Antouka, kenbe la, kenbe la e zòn nan konte sou ou tou. Enben, ok. Pa gen pwoblèm, gason. M kontan wè w. Mèsi. Mwen menm tou. Ok. Dakò. Oh, Dada, bonswa. Bonswa, Ti Lepè. Kòman w ye? Mwen byen. M te bezwen w, Dada, m te fè yon ti pale avè w. Oh, m pa konprann. Depi kilè? On zanmi? On lè, Dada. Depi kilè? On lè. Men w ka di sa w ap di a, m ap tande w wi. Non, w pa bezwen kanpe byen lwen konsa. M ap tande w, Ti Lepè, ou mèt pale. Ou mèt avanse la. Ou mèt avanse. Men mwen. Dada, m te bezwen pou nou fè yon ti pale osijè de Bannann avèk Gwo Jewòm. Hein, sa Bannann ak Gwo Jewòm genyen? Dada, e, m remake nan ka laplas, gen yon seri de dyèl m toujou ap fè avèk ou. Dyèl ki souvan mennen goumen. Men Dada se pa yon pwoblèm an reyalite m gen avèk ou non. Se paske gen yon seri de bagay m vle epanye w ladan yo Dada. Paske ou se yon moun ke m apresye, m renmen. Dada, Gwo Jewòm toujou ap pale avèk ou, ap koze avèk ou. An konprann ke Gwo Jewòm di w li renmen w anpil. Dada, jodi a m vle ba w yon verite pou m fè w konnen ke Gwo Jewòm li pa renmen w vre. Gwo Jewòm se yon kraze Gwo Jewòm bezwen nan men w men se pa renmen l renmen w. Gwo Jewòm, tout pasyon Gwo Jewòm se pou l marye avèk Estè. Se Estè Gwo Jewòm renmen kòm fi pou l fè vi l, e pa renmen l renmen w. Tout bon. Mwen menm, m toujou ap bat pou m pa kite w antre anba Gwo Jewòm pou w pa viktim. Ou swiv. Dènyèman, lè w wè m te parèt kot Gwo Jewòm nan, lè w te fin planifye avèk li, ou te antre a. Se èske m te fè menm wi, e vle m pa t vle pou w t al tonbe anba Gwo Jewòm wi. Ou t al regle afè w oubyen w te fè espre? Non Dada, Gwo Jewòm, li planifye avèk ou, li fè w antre, m ap swiv tout, tout, tout aksyon yo. Kote w te ye ou menm? Bon, m pa bezwen di w kote m te ye Dada. Epi, Gwo Jewòm antre pou l al kraze w. Epi, m di nan tèt mwen, m p ap kite Dada viktim paske Gwo Jewòm m pa renmen l vre. Epi, m ale, m al detounen aksyon an. Se sa m te fè menm. M al detounen l. Dada, Gwo Jewòm pa renmen w. M vle di w sa, sa ka rive ou pa kwè m, men l pa renmen w Dada. Enhen. M dakò. M tande w, m konprann ou. E Bannann menm, kisa w t ap di m pou Bannann? Bannann? Oh. ou pa konn kiyès Bannann ye nan kay Laplas? M pa konnen non, si w pa di m. Ou pa konn Bannann se yon ti bèbèn li ye? An? Se moun ki pou di w Bannann se yon ti bèbèn li ye? E ou menm, sa w ye ou menm? O! Dada, se Ti Lepè, mèt Lepè k ap pale avè w la wi. Ti Lepè wi. 1, sekirite gwo, gwo, gwo Jewòm nan kay Laplas. 2, nan tout ti mesye k nan baz yo la, Dada, ou wè se mwen ki gen kote pou m rete pou m dòmi, ki gen kay mwen tout afè m. E pa pou se rezon non, lè w wè gwo Jewòm se mwen chwazi kòm sekirite l la. Ou panse son bagay konsa Dada? Enben ok Ti Lepè, mèsi bokou. Dakò? Enben, Dada, wè m di w sa. Antouka Dada, si w vle al viktim anba gwo Jewòm, sèlman pa mete djòb mwen an je. Sa m esplike w la, sa m rakonte w la, m pa di w yo pou al di gwo Jewòm non. Dakò. Pa mete djòb mwen an je non. Dada, si w vle al viktim, zafè k gade w. Dakò, Ti Lepè, pa gen pwoblèm. Verite a. Ou ki t al lekòl la? Ou bèl wi a inifòm nan. Inifòm nan vrèman fè w byen. Ou te manke m wi Kettia. M te gentan pale sa avè w deja wi. M te di w konsa papi pa t gen kòb, se kòb lekòl la l pran pou l te ka sòti a David. M ale lòt ane. Lè m ta pral lekòl la, m te kwaze avèk David wi. Li te ban m yon lèt. M al lekòl la, kounye a m ap retounen, m pa ko li l. Ebyen, li lèt la, m pa kwè l ap gen yon movèz nouvèl ladan l. Ou si? Wi. Ebyen ou pa ka di m kisa l ye, Kettia? Oh, Rebe, kòman mwen k pou di w la? Mennaj ou voye lèt pou ou. Sa k pou di pa maryaj l ap mande w ladan l? M ap pale bagay serye w ap fè blag. Ebyen oke. Dakò. Cheri. Wi cheri. E dosye Adasa a? M wè w pa janm pale sou li ankò. Kòman Adasa pa pati ankò? Oh! Madanm mwen m bliye m pa t di w sa. M manke pran nan cho wi. Sa k pase? Enspektè a lè l al gade nan lis timoun yo bay viza etidyan yo, epi ou konnen Adasa gen menm sinyati avè m. Si m pa gentan, si yo pa gentan fon, m pa gentan rele pou ke pou efase non Adasa, m pran nan cho. Kounye a nòmalman Adasa pa jwenn, pa jwenn viza non. Donk konsa Adasa t ap bèl timoun, bon malerezman. Gad jan nou pa gen chans cheri. Oh, gad jan pitit mwen bèl mesye. M pa t ka tann non pou m te wè w. Konnen m ta pral achte lèt. Mesye, cheri ou gen rezon wi, lòt ap goumen se enfimyè pou l ye. Gad jan pitit nou bèl anba inifòm nan mesye. Wè bèl ti, bèl ti pitit wi. Cheri, lè Rebecca fini la, fò n degaje nou pou n fè yon klinik ba li nan kay Laplas wi. Wi, n ap travay di cheri pou n ka ba l klinik la. Ah wi, mwen m konnen pitit malere se ze bouyi yo vann, fig yo vann. Avèk penbere? E wi penbere! M tande Barbie te gen plan pou l voye Kettia nan enfimyè. Mwen menm m konnen se sa Kettia gen pou l vann nan kay Laplas. Tout moun ap wè sa. Oh papi, sa w ap di la? Kettia gen anpil avni devan l wi. Deplase w devan m nan, granmoun ap pale. Kisa w konnen nan sa n ap di a? Epi tou menm si l t al vann pen bouyi avèk ze, e pa yon komès li ye? Deplase w m di! Ti manje w renmen anpil la m kite pou ou. Ay sa gen mache dezole konsa. Nou ye la. Sa k pase keke? Nou la wi. M bezwen nou wi. Men nou wi, pale nou. Ok. E dayè mwen remèsye nou, Mesye Makeli, Majori, e pou sipò nou, jan n te sipòte m nan kay lan malgre tout difikilte, men nou te sipòte m. Poukisa remèsiman sa yo? Tande l madanm. Men tande m ap tande l la wi cheri. Ah ok. Wi, m t ap anonse nou nan jou k ap vini yo, m ap kite kay lan. Ki tenten sa m tande w ap kite kay? Kòman w ap kite kay la? Kote w prale w ap kite kay la? Oh madanm sa k pase? Men cheri l pa ka di m l ap kite kay la? Manman n se nan men moun te mouri kite l wi. Tande Esther, Esther pa timoun. Li pa timoun, kòman l pa timoun nan? Kounye a la lè l di m l ap kite kay la la, On bout plase ou jwenn kòman? Ou pral sòti pou al plase? Plase Majori, ou konnen moun konsa. Bon, konnen w te anvi kite kay la? Non cheri, se nan men m manman n mouri kite m. Si manman m mouri, li kite l sou responsablite m. Se nan men m pou l rete, pou l marye nan men m la. Non men li pa timoun. Li pa timoun? Kòman li pa timoun nan? Li menm ki bay tèt li manje? Li ki abiye tèt li? Kisa l fè pou tèt li li pa timoun nan? E si t ap ret la nan men m pou l marye? Men li pa ka di m l ap sòti. Kote l prale l ap sòti a? Alò Esther. Ok, kounye a, talè cheri. Kounye a, kòb li pral pran pou l al fèmen kay li. Bout chanm kay li di l prale a. Sa fè l pa pran kòb la, li rale yon ti chanm kay. L ap pran yon ti tè. Oh, nan ki tè? Nan tè nou an cheri. E pa pou nou de tè a ye. Li ka rale yon ti bout chanm kay ladan. Se pa lwe m pral lwe non Marjorie. Se madam Deli wi ki gen yon chanm vid. Epi m ta pral kote l la. An? Kounye a la tchoul madan pastè Deli ou bezwen al fè? Tonnè kraze m Esther ou p ap soti la. Pou w ta soti la ou t ap soti la de pye devan. Oh. Madanm, sa k fè w fache konsa? Esther pa timoun mwen di w. Esther ka kite kay la lè l vle. Dayè se pa nou k mete l deyò. Se li k chwazi pou l al rete yon lòt kote. Cheri m di w Esther p ap fè yon pa la. Li p ap sòti nan kay la l ap rete. Mwen menm Esther, alò se sè w, nòmalman se ou k va diskite sa avèk li paske m pa ka di anyen lan sa. Yon timoun granmoun, granmoun nan mouri li kite li kite w nan men m. Hein? Kounye a ou bezwen sòti pou al plase, ou p ap plase non. M pa pral plase Marjorie, m ap jis kite kay la pou Adassa avèk Rebecca ka alèz. Bon, ou wè, si se pwoblèm kabann ou genyen, jodi a menm m pral achte yon kabann pou ou. Oh, cheri, kote w jwenn kòb? Oh, ebyen, si e prete m mal prete. M ap achte yon, m pral prete m achte yon kabann pou li pou m mete l alèz. Humm, tèt chaje, Jezi! Cheri, ou pa konn jan m renmen, ou pa konn jan m renmen Esther non. Yon timoun m renmen konsa epi la, l ap vin di m li pral soti. Poukisa w ap kriye la? Yon timoun m renmen konsa, manman m mouri nan, li kite l la a nan men m, epi kounye a pou l konnen se plase pou l al soti pou l al plase. Touye tèt ou tande. E mwen pou marye l, e nan men m pou l rete. Touye tèt ou pou Esther. M pa t di w sa, jèn fi alèkile pa rete kay moun ankò. Ebyen swa sa, l ap ret la wi, mwen pou marye l la, l ap rete pou marye l. Si nou nan ka la plas, nou sipoze pridan tankou sèpan ase nou pa fè anyen andeyò de Bib la, nou respekte la Bib e n ap fè sa nou gen pou fè. Enben, Kiyès? Men yon maza. Men se pa yon kòb sou li non. Ay, li gen valiz nan do li. Nèg sa yo sanble a ansyen depòte. Debake m. Ou pral rache l. Debake m frè. Sa k gen la gran bòs? Ye jèn, anfòm? Anfòm men. Monchè, eskize mwen men, m si m deranje w men. Ye, sa k pase? Monchè, depi maten m ap chèche yon moun nan zòn nan la men. M pa konn si w rekonèt li men. Li jan gwo, misye gen gwo zòrèy, misye rele Richardson Abraham. Richardson Abraham? Kisa misye konn fè? Monchè, misye konn filme, misye kaka tout bèt misye, misye fè tout bagay nèt li menm. Epi se misye m bezwen, nou pa gen kontan misye. Tankou menm, e pa jèn gason ye? Tande, w ap mache a mayo, ou pa wont? Met lajan nan pòch ou pou pran fanm nan zòn nan menn. Apa misye gentan fouye m? Sa ye menn? On ti vòlò ye menn? Kisa vòlè, kisa k vòlè a menn? Yo di w met lajan nan pòch ou pou pran fanm nan zòn nan. Gad on zen mesye. Yo, yo, fò jere sa tande papa, jèn gason ye menn, jèn gason pa jèn chen oh. Fò jere sa papa. Yo ou pran m nan sanm wi menn, m pa gentan souflete misye, gad. Yo poze papa. Tenten mesye, gad laplas fin gate. Se sa nèg sa yo panse yo ye mesye? M kanpe m ap radote a misye, l ap pran pòz l ap mande m enfòmasyon. M pa santi si misye fè anyen sou mwen la non. Gade misye gentan fouye m men. Si e moman m te gen kòb sou mwen. Si kwaze ap kwaze a vòlè sa yo. Shit. Tonton Sime! Bannann, m pa gen kòb non, m pa gen yon goud. Tout jounen ou menm se frape baryè moun vin dèyè kòb. M pa gen kòb. Tonton Sime, nasyonalite, awa, sètadi, je ne suis pas ici pour mendier. Non, Bannann e pa mwen ki te lage w nan fimen bòj. De tanzantan w ap frape ba baryè a la. Epi, se pa mwen ki te fè w pran transbòde sot jis ann Afrik vin bò isi, vin tonbe nan bòz. M pa konn si w te vin a bòz tou isi, m pa gen kòb. Ban m fèmen. Quelle histoire tu racontes là, Maître Sime? Je suis ici pour te demander un service. Quel sèvis konsa? Il y a une dérive qui m'est arrivée ici, dans la zone là. Tu n'es pas au courant? Je suis le propriétaire d'un nouveau bric-à-brac, une maison d'affaires. Bric-à-brac? Ah oui. Pou yo ka bay kòb ankò. Kounye a, lontan e bonm yo te konn al met nan yo, bonm, radyo kasèt. Kounye a, sa yo met nan brikabrak. Ou fè brikabrak? A wi, djaprè tou sa, telefòn, yon laptop, menm vètman. Ebyen nan kisa sa regade m a bagay ou? Monchè ranje kò m fèmen baryè. Atann, je suis sérieux oh! Ebyen. J'ai besoin de toi pour une plaidoirie. Wi, sa l genyen, sa l genyen? Un jeune homme qui s'appelle Deco. Il est venu en ma présence. Il a pris mon téléphone. En me faisant croire, c'est son téléphone. Et en plus, il a couru. En ta présence, il a pris ton téléphone. Ah oui. Tu étais endormi, quoi. Banat, m deja di w sa, kòman m pral plede pou yon telefòn nan? Konbyen w pral peye m? Yo te peye 500 goud. Ah, non, Tu vas me payer 500 goud. Ah non, 2500 goud. C'est trop là. C'est suffisant. Gen derespektan wi. Ou wè, kesyon avoka sa fò m mete l atè. Gade, si se lontan la, m gentan fout ou yon tabòk wi. E vre wi. Pase se nan metye a yo aprann nou pou nou ti jan toleran. Je vais tout admettre aussi, mais tu dois m'aider oh. Bannann, si se te lontan m te ka fè l pou ou wi. M te ka fè l pou ou. Se lè sè w la te kanpe sou yon afè. Lè l potko fin tchoule. Kounye a la l lage kò l anba Makeli k ap deloryòm li. Kounye a, ni ou menm ni sè w la, nou pa merite sèvis. Rebecca mon amour, depuis quelque temps, le silence s'est imposé à moi, non par choix mais par nécessité. Pourtant, mon cœur lui n'a jamais cessé de te parler. Chaque battement murmure ton nom, chaque pensée t'appelle et chaque espoir me rapproche de toi. Je sais que cette épreuve n'est pas facile, ni pour moi, ni pour toi. Mais sache que, mon amour, ce n'est pas un passage, une ombre fugace qui ne saurait éteindre la lumière de notre amour. Je sens déjà la guérison venir à moi. Et très bientôt, je retrouverai ma voix pour te dire à quel point je t'aime, à quel point tu es précieuse pour moi. En attendant ce jour béni, je veux que tu sois sereine et confiante. Notre amour est plus fort que l'épreuve, plus puissant que l'absence des mots. Nos cœurs se comprennent au-delà des paroles, et c'est cela qui fait la beauté de ce que nous partageons. Alors tiens bon, mon amour. Bientôt, je te tiendrai dans mes bras et nous continuerons notre belle histoire avec encore plus de force et de passion. Je t'aime infiniment. À très bientôt. C'est pas normal de me parler comme ça, Maître Simé. Bannann, sa w ap fè la a, Bannann? Te kwè m di w piga w kanpe devan baryè vòlè? Bannann fò tande lè sè w pale avè w, li di w piga w kanpe devan baryè Makeli. Simé, e ou m di vòlè a wi. E pa Makeli non m di vòlè a. Kiyès ou di vòlè a? Ou tande. Majori tonnè boule m. Si se pa metye avoka, m pa vle pou yo ta sispann mwen nan metye a. M t ap kanpe la avèk on pawòl nan bouch mwen, m t ap fout foure w anba sab la. Mwen toufe Simé, vin foure m nan sab la non, mwen toufe. M t ap bezwen touche w. M konnen se a pawòl nan djòl mwen m t ap fè w pann pann tèt ou. M t ap fè w anfouye tèt ou anba sab la. E sa k fè m, e sa m konnen wi ki fè m pa ret avè w wi. On nèg djòl sal tankou w, m te ka ret avè w? Djòl mwen sal? Ou mwen, mwen miyò e djòl mwen k sal sèlman ou menm tout kò w sal, lespri w sal, nanm ou sal. Nan manti w ye. Nan manti m ye? Arrêtez ça! Bannann ou mèt kite l, se egri li egri. Egri w egri, men, men machin mwen, men bòs ap travay pou mwen, y ap mete ti woulen, men anndan kay mwen se seramik. Epi, e pa seramik nwa. Ou menm, ou wè baryè mwen, ou menm devan ba, ou devan kay ou te fon baryè yon tòl, dezyèm men. Sa pa gade w non, Men, menm sa pa gade w. On tòl dezyèm men. Epi ou menm fout ann ale, premye fwa ou wè kay. Lavi w san baryè, lakou w san baryè, tout moun antre. Ale, ale, fout mwen, ou fout mwen. Lavi w san baryè, lakou w san baryè. Tèlman lavi w san baryè, Makeli antre floup. Anndan kay ou, se ouze w ouze sa chak maten, tèlman l gen pousyè. Ou pran yon bokit dlo ou mete bazilik pou ouze sa. Sa fè w mal? Ebyen menm si anndan kay mwen plen pousyè, nou pa fèl nan lajan vòlè non. Redi Makeli redi poul fè kay la. Ou rele Majori sin sinyati w se lamizè. Rebecca. Kiyès ou ye mesye? M pa raple m kote m konn wè w non. E kòman w fè konn non m? Kòman m fè konn non w? Mwen konnen w depi lè w fèk fèt. E se chak jou ki pase e san rate youn m gen kontwòl ou. Oh, kòman sa? Men se biza! Ou pa janm pase yon jou pou pa gen kontwòl mwen. Menm papa m ki la avè m, li konn pase tan l pa gen kontwòl mwen. Epi, kiyès ou ye? Kiyès m ye? Se yon bèl kesyon wi. Annefè, m vin di w moman rive. Ki moman? Rebeka, ou fè papa w anpil mal. Men malgre sa, l toujou la ap tann ou. Malgre eta w, li toujou gen yon plan de redanmsyon pou ou. Malgre tout sa ki pase, li toujou ap itilize pasyans anvè w. Ebyen, kounye a, moman rive pou w antre kay papa w. Ou konn kiyès ki papa w la? Wi, Bondye. Wi, moman rive pou antre lakay ou.